M te an slip san chemizèt, m ap pipi. Ethan li menm li vin gad anba, li vin gad figi l nan miwa a. Si m ap pipi konsa, l ap gad figi l, si l voye je l fò l ta wè bò, si l voye je l, l ap wè sa. Sa, l ap wè sa. L ap wè sa. Men pandan m pipi a, m gon mòd, pandan m pipi a, ou konnen jan bwa m gwo lè m pa deside chita sou bouch twalèt la, m leve yon men m kenbe anlè a konsa, m kenbe mi an. O, l ap wè l. Paske m te do tout, m te do, m ta chemizèt si m pa t, o, l ap wè l. O, men wè ti piti sa, ti piti sa parèt fò ta di s on ti bouton m gen. Èske m pa kwè m te detire kou m konsa pandan m ap pipi an, m kwè m pipi konsa. Tchòòò. M pa kwè l wè l non. Si l wè l li pa t ap di yon bagay timoun. Tankou nou menm la, ti mesye yo ki gen fanm, nou ta wè yon bagay konsa nan kou fanm nou pa t ap di anyen? Mezanmi èske l wè li? M oblije fè yon bagay avè l aswè a, yèswa m pa t gentan fè anyen, m te bizi, m t al nan pwogram. M oblije fè yon bagay avè l aswè a, m fè l souse bò kou m. E pa vre timoun, kounye a la panse e li ki te fè l. Depi l souse yon sèl bò kou, kote l ap sonje yon sèl bò kou l te souse? Pa dòmi di. Men kaka. Wè nan kisa ti vakabon Sendomeng mete m? Waw. Men kiyès nan vakabon yo ki fè m bagay sa? Ti vakabon sa, èske l te, èske l te souse bò kou m? M pa sonje non. Li gen lòt ti vakabon ki gen ti bwa non. Paske l gen ti bwa men l te byen karese. Men èske se lòt ti vakabon ki gen gwo bwa? M pa sonje ki vakabon non. Oh, li gen de vakabon ki te konyen m yo non. E gen de konyen m an menm tan. M pa sonje ki vakabon ki ban m koka sa non. M sezi wi timoun, lwa kraze m sezi. Se maten an m sezi wi. Èske l, m pa kwè. Si w panse si l te wè timoun li pa t ap di yon bagay? Ou panse si l te wè l pa t ap di yon bagay timoun? Konnen w bouzen m. Kijan m ta rive sou li la? M pa kwè l wè. Si l te wè l t ap di yon bagay. Mwen menm m ta wè yon bagay. Li pa wè l. Paske mwen m ta wè yon bagay konsa fò m ta fè. Mezanmi. Wè sa, sa pa bon, sa malouk. Sa pa nan krèk non. Lè m gen youn non. La, wè sa. Sa malouk timoun. Waw, sa gou. M pa kwè l wè. Bèt ki mòde. Oh. Sa nou panse si m ta pran yon ti kouto m fann bò kou m timoun? Hein? M ta di e blese m te blese. Yon ti jilèt m ta fann bò kou a tou piti. Oh m pa gen zong, si m te gen zong m grafonyen. M t ap, oh si zong mwen te long m t ap grafonyen bò kou a. Oh, wè lavi, dèfwa m konn ap lave figi m zong mwen fann figi m wi. Humm. Mezanmi oh, èske l wè ti, mezanmi oh. Èske l wè timoun? Li pa wè? Mezanmi m sezi. M sezi. M sezi. Ti vakabon sa yo. Pitit m gen 7 ti vakabon k konyen m pandan m fè 3 nwit lan la. 7 ti vakabon dous. M pa konn sa k pase ti vakabon yo dous wi. Ti vakabon de nos jours yo dous. Ou konnen yo pa pede itilize kò yo, pa pede bagay. Ti vakabon dous. Waw! Pase nan challenge lan, pase nan challenge lan. Pase nan challenge lan, jodi a m pral bay tout vakabon menaj. Tout vakabon k anba live la, tout pitit gason m yo, prepare nou m pral ban nou fanm. Nou gen, nou konn nimewo telefòn mwen deja, ok. Talè la nou pral kòmanse ansanm avèk bay fanm nan. Sa n ap gen bezwen pou m konn ki fanm pou m ban nou, paske m gen anpil fanm. Mwen gen nurse, m gen fanm, m gen gwo bout fanm yo, m gen ti sexy, m gen fanm bèl kò, m gen fanm ki bay lajan, m gen fanm tou k pa bay lajan. So, n ap byen kale bwa nou, fè bwa nou di, byen kale bwa a, fè yon bèl foto oubyen yon videyo, n ap voye ban mwen epi tou mwen menm lè m gad bwa a pou m wè ki fanm pou m ban nou nan tout fanm mwen genyen yo, ok. Se fen dane, fòk nou gon fanm ki pou ap spend nan nou. Se fen dane, fòk nou gon fanm, si nou gon pwoblèm 1000, 2, 3000, 4000 dola ki pou ede nou. Nou menm ki Sendomeng, ki Ayiti, fòk nou gon fanm, byen blan cheri, fòk nou gon fanm, si nou gon pwoblèm la ka voye lajan pou nou, ka fill Biden pou nou. Vwayaj Nikaragwa la ki ka pa pè depanse 5000 dola fè nou vwayaje. So sa n ap fè, n ap byen kale bwa a, nou menm bwa nou, nou pa gen foto bwa a, jis kouri fè kòmsi n ap bat laponyèt gade yon ti videyo pòno, fè bwa a byen di. Fè foto li, ok, ke l a po, ke l san po, fè bo a byen di, fè foto bo a, epi toutalè konsa nou pral bay tout ti mesye yo fanm, ok, n ap voye foto bo a, epi tou mwen lè m fin gad bo a pou m konnen nan tout fanm mwen genyen yo ki fanm pou m ban nou nan pil fanm mwen genyen yo. Mèsi anpil Queenie, Queenie, mèsi anpil Queenie. So se sa pou nou fè, kòmanse prepare foto nou, ok, pa voye fake, ou voye fake foto, m ap fè kòm, m ap wè li, m p ap menm reponn ou menm. Ok, voye bon foto, voye 2 ou 3 foto oubyen 2 foto, yon videyo, and then pou mwen al lage fanm nan men nou, paske nou pa ka fè yon fen dane san fanm, nou pa ka fè yon fen dane san nou pa gen yon dyaspora, nou menm ki fèk vini nan Biden, Nicaragua, ki pase pa Mexique, nou menm ki fèk antre la avèk yon viza, voye foto yo ban mwen pou m ka lage fanm nan men nou, pou nou gen ti fanm nou la, pou nou voye, pou nou asire rezidans nou, maryaj, rezidans nou, olye n al depanse kòb pou n al peye pil lajan pou maryaj, ok. So, rele m nan telefòn pou m ka, talè la m pral ouvè liy nan, n ap voye foto yo ban mwen. Epitou gen nan nou, si nou vle m tou moutre bwa a sou live, n ap di m ok, ou mèt moutre bwa a, m ap moutre l nan linèt, ok. Si gen yon fanm nan live la ki wè bwa a, ki renmen bwa a, ki wè men longè bwa a, men lajè bwa a, bwa a bèl. Paske e pa gwo bwa sèlman ki konte, gen bwa ki bèl, ok. Gen bwa ki pa gwo, ki medyòm, but li bèl. Bwa a bèl, li gen yon bèl tèt, bwa a byen fèt. E pa ti bwa fen, oubyen tèt la fen, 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 oubyen tèt la gwo, kò a fen. Gen bwa ki dwat, ki bèl, ki pa twò gwo. Ok? So, si nou vle tou, n ap di Tati ou mèt moutre l. Sa k fè m ap poze nou kesyon, depi nou di m moutre l, m ap moutre l nan linèt pou lepèp wè, pou lemond wè. Epi tou, petèt nou ka jwenn kèk fanm tou nan live la ki tou prè pou nou ka jwenn fanm. Nou konnen se fen dane, fò m fè nou jwenn fanm paske se pitit mwen nou ye, nou pa ka pa jwenn fanm. Ok, tout pitit mwen yo, silvouplè, moun ki bezwen fanm sèlman, talè la lè nou kòmanse m pral bay aksè pou voye foto zozo yo, voye videyo zozo a, epi tou sa w tande la m al lage fanm nan men nou. Tande sa m di nou? Aprè sa, nou menm ki pa pè moutre zozo a, m ap moutre l nan linèt, m p ap vire kamera non, pou TikTok pa bloke mwen, m ap moutre li nan linèt. Ok mes amours, ok pitit gason m yo, pitit fi m yo, prepare nou, m pral ban nou fanm, pitit gason m yo, m pral plen nou a fanm, pitit fi m yo, prepare nou, nou pral jwenn nèg jodi an. Ok, paske gen nan ti mesye yo fò yo gen. Konn nimewo a deja, se 3 47 288 86 68. Tout ti blòdè yo nou konn nimewo m. Nimewo m nan paj mwen an, ok. So make sure ke nou kontakte mwen epi tou m pral lage fanm nan men nou, n ap mete chalè, n ap mete dife pou nou ka jwenn fanm nan. Pou jwenn fanm li fasil, mwen gen anpil bèl fanm la. M gen fanm ki pa gen pwoblèm marye avè w la sou 3 mwa ou gentan gen rezidans ou. M gen fanm pandan w Sendomeng lan la k ap byen jere w. Mwen gen gwo bout mama yo ki jis bezwen yon moun ki pou rete nan telefòn avèk pou ap di yo I love you. Ok, e pa ou e moun ou ka renmen avèl la ou pa menm jwenn avèl pou plumenl. Mwen gen tout kalite fanm, ok, m gen fanm ki spen. So, jis kontakte mwen, voye foto zozo a, byen kale zozo a, wòz, fè yon bèl foto. Bwa a plim, bwa a po, bwa san po, tout kalite bwa. Fè ti videyo, epi tou, voye ban mwen la, sa w tande a la pou m al plen nou ak fanm, paske nou konnen se fen dane. Jodi a 28 desanm 2024 pral fini, se 2025 ki pral antre, ou pa ka antre 2025 san yon fanm. So, jodi a la m pral plen nou a fanm, mwen pral ban nou fanm, mwen pral mete fanm nan lavi nou. Jis voye foto bwa a, byen kale bwa a, fè foto bwa a, ke bwa a po, ke l san po, bwa a gwo, bwa a mwayèn. Si bwa a piti, pa voye l. Maiken vakabon, ti zozo m pral bay fanm. Lè m pale de ti zozo a, ti bagay zwilit, m pa ladan l. On bwa medyòm, mwayèn, on bwa gwo, w ap jwenn fanm. Depi bagay la se ti bòk kalalou, ti zwilit, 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 zwilat. Ou pa menm bezwen vin voye demand, ou pa menm bezwen vin nan rele m, m p ap ba w fanm. Moun. Pou gen fanm. Ou pa pral vin. Bebe w bezwen fanm ala kaka, ala chawony. Kaka bon sou banm. Bawon pran m non, bouzen pran m non. Ok, 3 47 288 86 68. Nou ka kòmanse voye foto bo a yo, ti blòdè yo. Ti blòdè ki bezwen fanm yo, nou ka voye foto bo a, telefòn nan nan men m. Pou nou ka ba w fanm, ok, jodi a la WhatsApp mwen gentan clean. Sa vle di. WhatsApp mwen gentan clean, sa vle di nenpòt nan la timoun. Timoun. Ti medam ki nan la. Ban m mete ti mizik pou nou. M pa p fè anpil tan. Linèt la m pral pran kounya la m ka moutre nou zozo yo. Fò n tann ti vakabon sa di m èske m mèt moutre zozo a anvan. O men zozo kòmanse ap antre. Men zozo. O. Wi ok, banm mete ti mizik pou nou. Banm mete yon mizik ki long ki plis ke papa bawon an pou m ka gentan retounen. Paske rete san mizik lan li pap bon. Ok moun m la wi Mendel cheri. Ok ou la mwen poko voye foto zozo a. Fòm wè zozo a poum ka konnen eske wap jwenn fanm ou pap. Ok moun sa dim te mèt moutrel. Oh gad on zozo a boul. Waww zozo sa bèl timoun nap renmenl. Bouzen yo ap renmen zozo sa. Sa se yon zozo a boul timoun. Tout tèt zozo a se boul. Zozo a gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 boul. Tout tèt zozo a se boul timoun. Sa son zozo a boul. Ou menm ki pa konn ki ou menm ki gen koko ki laj. Zozo sa ap fè w byen. Sa son zo Anben oke pitit gason m. Depi m jwenn yon bouzen la k renmen bèl zozo a boul. M ap fè w konnen. Men m gen yon lòt ti fanm mwen pral ba w. M ap ba w fanm ni nan live la ni fanm deyò live la. Oke dakò. Oke voye foto zozo, voye foto zozo. Nou menm ki pa ka ekri sou WhatsApp, nou ka ekri m dirèk tou. Pou nou voye foto zozo a byen kale zozo a fè foto a jodi a m pral ban nou fanm se 28 desanm 2024 pral fini nou pa ka rete san fanm anpil nan nou nou sendomeng nou ayiti nou chili nou brezil nou etazini nou fèk antre nou poko gen fanm fè foto zozo a ban mwen lè m gade l pou m konnen ki fanm pou m ban nou ok se fen dane ou pa ka pral antre 2025 anpil nan nou la gen fanm ki bezwen fil ki bezwen fil Biden pou de seri de moun gen fanm ki bezwen yon relasyon gen fanm ki bezwen yon moun nan vil nou pa ka bèl ti gason nou gon bèl dokiman devan nou ok. Make sure ke nou voye foto bo a pou mwen epi tou sa w tande a la pou m jere nou ok pou m jere nou Mendel mwen bezwen yon ti fanm voye foto zozo a ou pa menm bezwen di m sa jis voye foto zozo a epi tou di pou m moutre l oubyen si pou m pa moutre l moun sa text mwen li di l bezwen yon ti fanm depi w bezwen fanm voye foto bo a pou mwen pou m ka konnen ki fanm pou m ba w paske chak bo a mwen konn ki fanm gen fanm ki renmen gwo bo a gen fanm ki renmen mwayèn bo a. Sa moun sa di la? Moun sa voye yon videyo, ban m wè si se videyo zozo a. Ok, moun sa genlè voye yon videyo zozo a. M pral fè nou gade. Oh, moun sa di m te mèt moutre l. Ok, moun sa di m te mèt moutre li. Ok, nou tande mesaj la fè wank wank wank. Depi w tande wank wank wank, se mesaj tèks. Ok, li di m te mèt moutre l timoun. Ou wè l, li anba a la, w ap wè l make moutre l. Ok, ann klike sou zozo a. Sa son zozo m wè l gon sèl boul sou tèt li. Sa se lòt zozo kap moute la. Sa son zozo k gon sèl boul sou tèt li. Nou menm ki renmen zozo nwa sa, fè m konnen pou m lage zozo nwa sa nan men nou. Kounye a nou prale sou WhatsApp. Nou prale sou WhatsApp la la. M voye pa m nan Mendel. Ok, moun sa voye pa l la an videyo. Ok, moun sa fèk fè videyo a, ou ka wè la. Talè, talè fò m moutre le pèp videyo zozo sa. Woy, tann mwen. Moun kap ekri yo depi nou ekri m ban m on ti tan. Ban m on ti tan. M ap ba nou tout fanm. M ap bay nou tout fanm. Nou pa bezwen pè. M ap bay nou tout fanm. Mwen plen fanm, m ap bay nou tout fanm. Fen dane fò m ban nou fanm. E pitit mwen nou ye. Fen dane fò m ban nou fanm. Tann mwen. Jis voye fò m moutre videyo sa. Ok, ban m fin moutre videyo sa timoun men videyo a. Sa se videyo a zozo ap balanse. Sa son videyo zozo ap balanse. Men ni zozo a vire la, li vire zozo a, zozo sa tou kale. Nou menm ki bezwen zozo sa jis fè m konnen nou konnen nan linèt la nou pap byen wè l. Ok. Zozo sa balanse yon bò. Pow. Ban m wè ki nimewo moun sa. A ben ok, di m nan ki zòn ou ye paske m wè w gen yon nimewo, yon nimewo Etazini, fè m konn nan ki zòn ou ye, m ba w fanm ki tou pre w la pou pa al fè twòp, pou m pa ba w fanm ki twò lwen. Èske moun sa gentan ekri m li menm? Ou gentan ekri m baz? Taxi, e pa mwen w moutre zozo mari m nan live la. Woy cheri, cheri, sa pa regade m baby, sa pa regade m. M poko ap pran jan de apèl sa yo la. Ou pap bay mari w afeksyon? Cheri, si w tap bay mari w afeksyon, se pa e pa mwen li tap rele pou l di m chache yon ti fanm pou li. Al ba l afeksyon aprè sa wa rele m baby. Babay. Ou bon konn zozo mari w. Ou bon konn zozo mari w. Men w te fèt a zozo? Ou di w te fèt a yon zozo nan fant janm ou? Mwen live, mwen live, mwen live, m ap bay fanm, m ap bay fanm. Woy. Mwen live, mwen live baz, m ap bay fanm, m ap bay fanm. So si w bezwen fanm, jis fè foto boo voye ban mwen epitou m ap lage yon fanm nan men w. E live sa m ap fè la kounya. Woy, bèt a kòn k ap rele m yo, fon slow it up, fon slow it up. M poko nan nou la, fon slow it up. Fon slow it up please. Zozo sa m moutre l deja e menm moun ki text sa ki email mwen. Fon slow it up, m a yon apèl bèt a kòn m ap pran la. Fon slow it up. Nou te gentan wè foto mari nou. Ok, zozo sa rete Pompano Beach. Zozo sa timoun li rete Pompano Beach. Ban m moutre nou, medam Pompano yo ekri mwen. Sa se zozo ki gen yon sèl grenn boul sou tèt li an. Li tou di m kote l rete Pompano Beach. yon bèl gòl zozo. Yon bèl gòl zozo ki dwat. Zozo sa dwat li pa kwochi. Bèl zozo. Bèl zozo. Moun k ap rele yo nou pa bezwen rele. Nou pa bezwen rele, jis ekri. Jis ekri, m pa gen apèl fi m ap pran la. O ben ok pa gen pwoblèm. Zozo sa m ap ba w yon bèl ti fanm. Paske w gen bèl zozo sa w pa ka pa gen yon bèl ti fanm. Moun k ap rele yo nou pa bezwen rele m p ap pran l. Sa vle di n ap rele pou granmesi ok that's a waste of time. Men yon zozo Fort Myers ou mèt montre l ok. Men yon zozo Fort Myers ki di mwen mèt montre li ok. Zozo sa se yon zozo Fort Myers li gen yon bèl tèt woz waw zozo sa bèl waw zozo sa gen yon bèl tèt woz. Sa son zozo Fort Myers waw li di mwen mèt moutrel sa son zozo Fort Myers nenpòt nan nou k bezwen zozo Fort Myers sa nap jwenn li nap jwenn zozo Fort Myers sa Fort Myers moun kap rele yo gèlè pa tande wè depi yon moun ap pede rele map bloke w paske mwen di pa rele m poko ap resevwa apèl se foto yo pou nou voye please guys pa rele pou m pa bloke nou pa gen nan nou m ka bloke la m bliye debloke nou pita ok. Anben ok Fort Myers map lage yon bèl ti fanm nan men w gon bèl zozo ou gon bèl zozo tchou tòg sa gon bèl zozo bèl grenn zozo wè zozo a woz banm remoutre nou timoun wè tòg sa fòm lage yon fanm nan menl pral lage yon bèl fanm gwo mouda nan men tòg la sa son bèl zozo timoun zozo a wòz tèt la wòz epi tou l gen bèl ti plim lejèman sa son bèl zozo m pral bay tchou sa yon bèl ti fanm sa son tchou parèy mwen m pral lage yon bèl ti fanm nan menl. Ok m bezwen yon ti fanm 20 a 24. A ben voye foto zozo a mwen m ka jere w baz. Jis voye foto zozo a. Ok. Tann mwen tann mwen fò m al sou tèks la talè paske ok moun sa di ou mèt moutre l anben ok. So mon zozo timoun waw zozo sa bèl tou bèl zozo nwa waw. Ou mèt moutre l brother. Anben ok pa gen pwoblèm. Sa son bèl zozo. Banm moutre nou zozo sa. Nou menm ki bezwen zozo nwa tèt woz. Sa son bèl zozo. Moun sa fèk fè zozo. Wè foto sa moun sa fèl nan iPhone. Sa vle di wè zozo a pran tout ekran nèt. Foto a long. E pa ti foto kout. Talè moun sa woy moun kap voye foto zozo banm on ti tan. Sa son zozo nwa timoun. Sa son bèl zozo tèt la bèl. Waw. Oh gade tèt zozo a. Byen bèl. So zozo sa m pral jere w. Pa gen pwoblèm m pral jere w. Jis di m nan ki peyi w ye. Ok timoun ann ale pou lòt zozo. Bon m al nan nimewo sa. Ok videyo m te moutre nou an moun nan New Jersey. Anben ok New Jersey m ap lage yon fanm nan men w pa bay tèt ou pwoblèm. Bèl ti fanm gwo mouda. Ok timoun jodi a la nou pral plen ti mesye yo a fanm. Ok moun sa voye l yon sèl fwa. Moun sa voye l yon sèl fwa banm moutre nou. Woy tann mwen guys tann mwen guys. Talè moun sa voye l. Eske m ka moutre l paske m wè w voye l yon sèl fwa fè m konnen. Paske pou respè ou konprann nou fè bagay yo a respè. Si moun nan vle m moutre l m ap moutre l. Li pa vle moutre l m pap moutre l m ap jis gade l sèlman pou m konn ki fanm pou m ba li. Banm yon nèg banm wè zozo yo. Oh sa son masisi? M pap bay masisi zozo non baz. M pap bay masisi zozo. Sorry baz pam. E fanm map bay zozo. Ou gad yon masisi frekan. Pussy man! Chichi man! Bumboclaat! Gad jan pay kawòt frekan. Gad jan pay kawòt frekan. Ou gad jan pay kawòt frekan. M sezi wi. Pay kawòt la di balon, bal wè zozo yo. Se bagay pou si m ap regle la. Ban m yon nèg, ban m. Oh, on fanm wi, m poko, e pa fanm m ap bay, e pa fanm. M poko nan fanm. Fon tann mwen, bèt akòdyon, fon tann! Fon tann! Fon tann! Nève sante m. M poko nan fanm ap vin di balon zozo. M poko nan sa la. Ok, men w vakabon. Woy! A ben ok, m nan live la si pou m moutre zozo a fè m konnen. Oh, gadon zozo. Zozo sa pa lèd nan. Oh, ban m moutre nou zozo sa timoun. Ban m tann li di si pou m moutre anvan. Pa l poko. Li poko di si pou m moutre, ban m ret tann li. Si pou m moutre anvan. Mèt moutre. Ban m wè si l ap di m moutre. Mezanmi tann mwen, moun k ap voye zozo. Oy, mezanmi, m manke vire kamera. Hey! Moun k ap voye zozo, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan, ban m tann moun sa gentan reponn. Talè, talè. Woy, moun sa, poukisa w pa ekri baz? Ekri! Ou nan voye voice, man. Ekri pito. Ekri, voice sa twò long. Bon, m al nan yon lòt moun. Moun nan voye anpil voice ba w. M al nan yon lòt moun. Ok. M al nan next. Montre l. Ok, moun sa di m te mèt montre l. Ti medam yo k anba live la gade. Mezanmi moun sa, ok. Sa son zozo. Zozo sa, men yon zozo timoun, bèl zozo. Tou kale. Ok. Li di konsa pou m moutre li. Alright, sa se genlè e New York li ye paske m wè l gon 845. Èske e New York ou ye? Pou m konn ki fanm pou ba w, paske m gon ti fanm la. I need my girl under 24. Ah ben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap jere w. M ap jere w pitit mwen. Ok, sa son zozo New York, paske l gen 845. M kwè 845 se New York. Sou kisa w ap fè live la pou m branche? Oh, live la sou TikTok m ap fè l, sou TikTok. Si w vle m moutre pèp la zozo a pou w jwenn yon fanm kounye a fè m konnen. Paske w gen yon bèl zozo baz. Ou gen yon bèl zozo dò. Tande sa m di w tchou. Ban m tann tchou a reponn mwen pou m moutre zozo a anvan. Paske tchou sa voye plizyè zozo ban m fè w moutre nou tou piti. Li voye plizyè zozo sa vle di. Sa vle di moun sa se moun sa k ap chèche fanm wè. Li voye plizyè zozo la sa vle di n ap jwenn youn kanmenm nou. N ap nou pa ka pa pran tiz. Sa se yon bon rasta k bezwen fanm. Ok m pral ban nou fanm, m pral ban nou fanm, ban m kontinye, ban m kontinye, tann mwen guys. Tann mwen guys, ban m gade nan text message. Moun sa di ou mèt moutre l, ou mèt moutre l. Ok, wo, gade yon bèl zozo. Waw. Ooh. Wo, timoun bèl grenn zozo. Ooh. Gade yon bèl zozo guys. Nou menm ki bezwen zozo sa, nenpòt fanm ki bezwen zozo sa fè m konnen. Sa son bèl grenn zozo. Zozo a dwat. Zozo sa dwat non, ti pitit sa pa sipoze soufri. M ap jere w baz. Kote w ye, kote w rete. Ye zozo sa dwat. Oh li di ou mèt moutre l mwen Bouklin. Zozo sa m sot moutre nou an timoun li Bouklin. Bèl zozo sa m sot moutre a la ki dwat la li Bouklin. Ok I need a man help me please m poko m poko m poko ap bay e mwen kap bay ti mesye yo fanm bèt a kòn yo fon slow it up m bezwen yon fi 20 ans ok voye foto zozo a voye foto zozo a bèt a kòn yo pa vle tande zozo e mwen kap bay e mwen kap ban nou e mwen kap bay ti mesye yo fanm fò nou tann nan nit wè zozo tèt nou pati fò nou tann. Ti gason Brooklyn nan map baw zozo pa bay tèt ou pwoblèm map baw map baw fanm ok fèm jwenn fanm nan ok map jerew kounya banm al nan whatsapp kòman ou ye mwen konnen ou pa rekonèt mwen m bezwen mande m pa nan bagay sa la e fanm map bay nou toujou hors du sujet moun kap rele yo banm on segond banm on segond kot ti gason.